kay la, men m pa wè, m pa konn sa k pase moun sa yo. Kòman w ye, Tiyou? M pa pi mal non. Se pa depi maten m pa wè w. Ah, m la wi, m te fè yon vire la, paske m pa gen kontwòl bagay yo menm. Ah, men mwen m pa gen kontwòl li tou non. M pa gen kontwòl tonton, m pa konn sa k ap pase paske m wè tonton se sòti, fè tout jounen andeyò, li pa di kote l ale, epi w ap wè, w ap wè, m pa konprann sa jan bagay yo ye a la, Tiyou, m pa konprann. Men matant tou fò w veye pou wè si se pa stil ou l pa renmen tou wi, paske mwen se tout jounen w seri de gwo wòb. Tèt mare tankou moun ki pral teke lari m pa. Non, e sèvant Bondye m ye Tiyou, m pa kwè. Ah, e sa w tande tonton di? E sa w tande l di? Bonswa, bonswa. Bonswa. Ap vini antoulèka. M pa ka konprann non, serye. Ay sa biza. Biza wi. Kèchou kòman w ye menm? Sa k pase Kèchou kòman w ye? Avan m ap pale. M ka ede w? M pa konprann ou. M pa m vin pa gen kontwòl ou nan kay la. Kontwòl? Ou nik sòti depi maten ou fè tout tan w deyò. Epi lè w vini bonswa. Epi tou ou fini. M pa ka konprann sa k ap pase a. M pa konprann li. M pa panse son fwaye konsa m tap genyen, m pa konprann li non. Fwaye? Kòman pou fè konprann mwen? Nan stil ou ye la ou bezwen konprann mwen? Poukisa ou pa chache aranje w pou w ka konprann mwen? Imajine w pou wè, manman lavi m te rankontre a li menm sa, gade gwo wòb kounye a men li, men l 3 etaj, wouj, bagay sa, gade yon ti wòb, si kabrit wè w la, kabrit, si bon, si myèl ta wè w men li pa menm kabrit, myèl ap fè desen sou ou gade, gade, bon sa sa ye la, e desen, gade byen, bon. M pa konprann ou pot dèy pou Ayiti. Imajine w byen pou wè, ou marye a yon fi, lè m potko marye ansanm avè w, pou wè jan w ta ban m feeling, ou ta di se yon zanj ki sot nan syèl la ki desann. Dèfwa ou konn parèt sou mwen, m anvi pipi sou mwen wi. Lè w wè m fè ti vire dèyè yo, e pipi m al pipi, m pa vle pipi sou mwen wi. Epi kounye a ou fin marye, nou transfòme, nou menm fanm se konsa nou ye anndan legliz. Lè nou bezwen maryaj la, nou fè tout sa k depan de nou menm pou nou chame nèg la. Kon nou fin marye, nou remèt, nou lage kle a anndan lanmè. Epi kounye a nou kòmanse lage kò nou nenpòt jan nou vle. Nou panse lavi fini lè ou fin marye, e lè sa w ta kale kò w. Alò kounye a la, gade, se gwo wòb. Epi gon, si w wè sè Jacqueline menm deyò a, sè Jacqueline gon seri ti tèt rad l ap mete pou l fè mari l plezi, bay mari l cho. Mari l konn tèlman, li konn fòse mari l wi. Nan konpòtman li rann mari l wi. Ok, m konprann. Depanse pou li wi. Byen pran le tan pou m tande sa w ap di a kè cho. E sou Jacqueline w ap gade. Alò w pap ban m kòb pou m achte rad met sou mwen. M gen wòb mwen m mete l kounye a se sa k fè lè w vin nan w parèt nan kay la, ou nik parèt bonswa, epi tou sòti rantre pran pòz ti jèn jan w, paske w ap gade sou Jacqueline ki gen bèl rad k ap byen mache, k ap espoze kò l. Ebyen Kècho, se yon e legliz ou te pran, m pap ka m pap ka kite bagay yo dejenere nan menm pou m ap mache kò touni pou tèt ou non Kècho. Ok, m konprann ou byen. M pap kapab. Ou pap mache kò touni, men nan men kiyès pou m pran feeling? Nan men medam deyò yo? Ebyen m pral pran feeling nan men yo tande. Se nan men yo ou vle m pran feeling? An se konsa w ye? Bon jan ap bay cho sa la, m pa jwenn cho lanmou. M pral dèyè kote cho a ye a, m ap pran l. Dayè ke sèvant de Dye pa vle di konsa pou w ap abiye mete gwo vye wòb toutan, w ap tou, bon sa w ap toufe nan tèt ou la? W ap leve fredi gade. Bon, ou kòmanse eksite m la. Ban m deplase paske si m pa deplase bagay yo ka dejenere.